Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor la, non pa m se Francisca. Si se pou premye fwa w ap gade, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne e si w toujou vin gade nou, mèsi paske ou tounen ankò pou yon lòt bèl videyo. Jodi a mezanmi, mwen deside pale sou kesyon Chichi ansanm avèk Wendy. Sa fè kèk tan tout medya yo t ap pale ke Wendy kite ansanm avèk Chichi, genyen ki di se paske Wendy, Chichi twonpe Wendy, genyen tou ki di swadizan ke Chichi ta ansent, Wendy te di l, yon pil detay m pa vle rantre ladan l pou le moman. E mwen te deside pa di anyen paske m te jije ke li nesesè, li gen dwa se te jis yon albòm ke yo t ap mete deyò ki fè ke yo pa t ka, yo pa Wendy, lè Wendy te first video Wendy te mete deyò a, li pa t di Chichi mèsi, tou sa. M jis potko deside pale, but apre yè swa ki te 31 desanm, e m wè anpil ti clip, ti video ke nan tou lè de pati, pa, nan bò pa Wendy e nan bò pa Chichi, mwen vin konkli ke petèt vrèman vre yo kite. M pa konnen si nou ap swiv Chichi ansanm avèk tout Wendy sou Instagram ansanm avèk tout Twitter. Gen anpil ti post ki fèt kote ke Chichi ap pale de solitid, l ap pale de kòmsi anpil lòt ti detay ke li bay. So, gen de bagay epi anpi tou m wè Wendy te mete yon videyo kote ke li te ap debouche chanpay, vide sou tèt li, li te al nan dine, gon pil bagay ke li fè, kote ke ou wè Chichi pa la, ou plis wè li ansanm avèk fanmi li, manman l sè l pou le moman. So, vrèman vre, apre tout ti mesaj, ti post ki fèt sou Facebook, sou rezo sosyo yo, sa ka rive yo kite. M te mande kèk moun ki nan antouraj mwen kesyon, m poze yo kesyon, m te mande yo, èske ou panse Chichi avèk Wendy kite, you know, kòmansman ane an, jan tout moun, bon, pa kòmansman non, nan fen ane an, tout moun t ap di, tout moun te bezwen gen yon Chichi nan vi yo. Lè m poze kesyon, gen anpil moun ki di, bon, sa ka rive, Wendy pral mete mizik deyò, yo vle mizik yo mache, yo ka gen kèk pwojè ke yo ap fè, yo bezwen pwojè a mache vit epi yo di sa. Sa ka rive vre yo kite, pliske relasyon yo pa t janm piblik sou rezo sosyo yo, pa t janm mete relasyon yo piblik. Sa ka rive yo kite epi yo pa mete sa piblik, pliske relasyon pa t vle piblik. But sa mwen find out, se ke Chichi li menm li te toujou vle relasyon pou relasyon piblik, pou tout moun konnen relasyon. Se Wendy ki te toujou ap kache sa, se Wendy ki pa t vle relasyon an piblik. E gen yon lòt sous ki di m, m poko vle pale de sa paske m poko asire, but gen yon lòt sous ki di ke Wendy li menm li te bezwen pitit, Chichi potko prè. Gen tou ki di se twonpe Chichi twonpe Wendy pandan l te malad lan. Gen anpil ti rale vini, anpil ti detay k ap fèt. Mwen menm sa m toujou di, menm si moun nan se atis li ye, men avan li se yon imen, li gen dwa a yon vi pèsonèl, li gen dwa avèk yon vi prive. Gen anpil rezo sosyo lè y ap pale de atis yo, piske yo bezwen view, yo voye moun nan anlè san yo pa atrap li. Mwen menm se yon koup ke m te renmen anpil. E sèl rezon k fè m pale, se paske gen plizyè moun ki te text ki di pou m pa di anyen de kesyon Chichi, piske m te pale sou maladi Wendy. Bon, jan m di nou, yo tout merite yon vi prive, menm jan avèk nou tout, e se te sezon fèt, gen moun ki di m yo wè Chichi ap piti anpil. Bon, Chichi te gen plizyè lòt pwoblèm tou, a vrè di, te gen moun nan fanmi li ki te mouri, pa sèlman, you know, si w renmen avèk yon moun, e w ap kite avèk moun nan, ou nan moman break up, sa takes a lot of, you know, courage and stuff like that. But anyway, mes amours, m swete nou kòmante anba videyo a pou nou di kisa nou panse, èske nou panse yo kite, oubyen èske nou panse se yon bagay ki ap fè, yo jis ap pwopoze yo kite pou yo ka fè plis view, oubyen èske w panse se pou tout bon yo kite. Mwen swete se pa pou tout bon. Mwen swete nou tout bòn ane. Se te zanmi Francesca. Bye bye.